Bonjour, bonsoir, mes amis. Ke mwen pote yon epis, nou pral prepare ansanm avè m yon epis natirèl, se ke nou pa bezwen magi. Si w vle w ka ajoute magi, men si w pa toutan w pa ajoute magi an, l ap mye toujou. L ap pi bon. M pral montre nou kijan ke m prepare epis lakay mwen. M panse ke nou, lè nou fin fè l, nou enjoy nou, n ap ban m kòman, n ap kòmante, n ap like, epi n ap pataje videyo an pou nou kapab ede sante nou. Nou genyen, sa se lay, nou genyen, sa se safran. Mwen ajoute safran paske nan rechèch ke lè m fè, mwen jwenn anpil endyèn, anpil moun arab yo, yo toujou itilize safran nan manje yo. Sa ede manje an bay, sa w ap itilize a, epi swa manje oubyen yon bagay pou bwè, li ba l yon ti koulè. Menm ke nou konnen l gen yon ti gou amè, men li vrèman bon pou sante a. Nou genyen jenjanm. Li lite kont sètèn enfeksyon enflamatwa. Mwen toujou renmen itilize l nan manje m. E nou konnen tankou moun ki soufri gwo doulè zo yo, li ede moun toujou. Mwen genyen seleri, mwen genyen pwavwon, pèsi. Mwen toujou mete ti jiwòf, mete ti kanèl nan epis mwen ki pa twòp, paske kanèl lan l bon pou ankò pou enflamatwa. E mwen mete fèy mant, fèy mint, m kwè yo rele l fèy ti bonm an Ayiti, ki bon ankò pou enfeksyon e li vrèman efikas. Mwen toujou sa e tout sa nou wè zonyon, piman, sa se wozmaren ki bon pou doulè abdominal. Li soulaje doulè abdominal epi bil dijesyon. Mwen toujou renmen mete ti sa yo nan manje m. Ebyen nou prale toutalè, nou prale, m pral rache yo a toutalè. Ok mezanmi, mwen fin rache yo. Dabitid m toujou renmen lave epis mwen, ni lè m ap fè legim mwen. M toujou renmen yo lave yo anvan, sitou fèy. M toujou renmen lave yo anvan mwen rache yo jan ke m bezwen yo a. Mwen fin rache yo, kounye a nou pral blende yo ansanm avèk mwen. Ann ale, paske mwen itilize lwil oliv lè m ap fè epis, anpil resèt, anpil bagay ke lè m ap itilize, sitou nan kwizin, toujou plis renmen itilize lwil oliv. An nou al blende ansanm avè m. Ok, men blender an. Mwen pran anpe nan pwavwon yo. Mwen pran anpe nan chak koulè yo. Mwen pran pèsi. Mwen pran lay. Mwen pran pwawo. Mwen pran seleri. Ok. Mwen met yon ti ten. Piman. Mwen pran safran. Epi m mete fèy mint lan. Kounye a m pral ajoute yon ti lwil pou l ka blende, men m pap mete twòp lwil paske m pap fè l likid, m ap fè l byen epè. Ok. Ok mes amours, epis la fin blende. Dènye sa m ap vide a se pèsi. Mwen blende chak bagay yo apa. Pou blende a pa t gen twòp. Ok, dènye sa m vide a se pèsi ki fè n wè l parèt pi fonse ke lòt yo. Kounye a m jis fè melanj lan. N ap wè l pa ni twò vèt, ni twò blanch. Men li. Li vrèman bon. Nou konnen ti kanèl la m ajoute ladann nan, li vrèman, Li ba nou ti savè anba anba. Li pa, gou a pa repete, men li gon ti sa, li gen, gou a, li pa fò. Ok, li pa fò, men li vrèman bon. Eseye l pou nou wè. Epi, n a fè m konnen ki feeling nou jwenn lè nou fè manje an. On moun ki fè, on moun ki pa manje sèl ditou, kapab manje ti epis sa. On moun ki fè tansyon, kapab manje l. On moun ki fè sik, kapab manje l, paske nou konnen kanèl lan li vrèman bon anpil pou dyabèt. E jenjanm nan m ajoute ladan nan bon anpil pou anflamatwa. Ke eseye, mes amours, n ap wè nan lòt videyo ankò. Bye. Bonjour, bonsoir. Sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. Se dat sou 1, dat sou 1 ki rantre lakay ou. M ap mande w, tanpri, abòne, like, pataje e videyo an. E sa vrèman fè m plezi. E m di mèsi avèk tout moun ki gentan abòne avèk chanèl la. E sa k pral vini yo, m di nou mèsi. Ke nou pral jwenn bon resèt, bon ide, nou pral pataje ansanm de kwizin. Ann ale mes amours. Kòm nou te gentan wè videyo epis lan, kòman mwen te prepare li, kòman mwen fè epis lakay mwen, li vrèman gou, pa ezite fè l. E n ap jwenn yon feeling nan epis lan, n ap toujou kontinye fè l konsa. E kounye a m fè dezyèm videyo sa pou m montre nou kòman nou pral konsève epis nou. Lè nou konsève l, lè li nan bokal lan, men ni, ok, nou wè jan li byen bèl, ok, li byen, lè nou konsève li konsa, lè li konsa, li gen entansyon ke li sot tonbe, li gen dwa kraze, bokal la gen dwa kraze, lè w ap pran, ou gen dwa pran twòp kiyè, ou gen dwa pran twòp kantite, ou gen dwa fè woup, mete twòp, e lè sa w pral retire. Men, m ap montre nou yon lòt solisyon ki mye. Sa, mwen achte plizyè ladan l pou epis. Nou wè jan l ye, lè m fin mete l ladan l, mwen mete li nan frizè, li vin tounen, li vin di, tankou se glas li ye. Lè m ap fè manje selon kantite a, m ka pran youn, m ka pran yon mòso, m ka pran de, m ka pran twa, m ka pran kat, sa pral depann de kantite manje m ap fè a. Mes amours, eseye. E konsa, ou te gen dwa fè yon epis kote l te gen dwa dire w yon semèn, li dire w 3 jou. Kote l te ka dire w 3 semèn, li dire w 2 semèn. E lè w fè l konsa, ou jwenn plis, ou jwenn li dire w plis. Sitou ou menm ki pa gen tan, lè w fè l konsa, li ba w plis tan. Ok, mes amours, men jan l ye. Ok, ou wè jan li ye? Lè l mennen, w ap fè manje, men gwosè, si se kwa mete youn, ou mete youn, li vin parèt tankou yon kib. Lè nou fin mete li nan, lè nou fin fè l nan sa, li fin di, nou ka replen ankò mete, epi nou pran yon bag plastik yo, nou ka lage tout ladan l. A di yo fin di, tout ladan l, pa gen anyen k ap, nou toujou kite l nan frizè a, pa gen anyen k ap, yo p ap kole, pa gen anyen k ap deranje l. Ebyen, m panse ke nou ap eseye epi n a fè m konnen kòman nou fè ekonomi. E m toujou la pou nou, pou m ede nou kòman nou kapab fè ekonomi nan tout sa n ap fè, sitou nan manje. Bye! Bonjou, bonswa. Sa pral depann de nan lè w ap tande, w ap gade videyo a. Se dat sou 1 ki rantre lakay nou, dat sou 1 ki rantre lakay nou pou fen epis lan ke mwen te montre nou kòman nou te ka prepare, kòman mwen menm mwen prepare epis, e nou menm si nou ta eseye l, nou p ap regrèt, n ap vrèman renmen l. Mwen apwoche mwen pou m montre nou kòman mwen konsève epis mwen. Ok, se sa ke mwen achte plizyè ladan ke lè mwen fè epis konsa, mwen mete yo ladan tankou se glas, mwen mete l nan frizè, li vin parèt tankou kib, kòmsi se magi, tankou lè w ap fè manje, lè l parèt konsa, si w ap fè manje ansanm avè l, ou ka pran youn ou de, sa ede w amelyore, ede w a jere kantite epis pou w mete nan manje w. Li vrèman gou. Eseye l, E.